bonswa a tout fanatik mwen yo. Nou vini avèk yon nouvo epizòd, tit li se Manman m ki lakoz. Mwen konnen depi sou tit li n ap bat pou n jwenn egzanp fim sa ap pote, n ap bat pou n jwenn reyalite a, men sa n ap fè. N ap bat pou nou gade premye pati a, dezyèm pati a, twazyèm pati, ata ata alafen. Lè sa n ap jwenn tout egzanp ki gen nan fim sa. Mèsi a tout fanatik ki abòne avèk chanèl sa ki se Prévilus Mister Doc. Mèsi a tout fanatik ki pral gade epizòd sa. E mèsi a tout moun ki potko abòne avèk chanèl sa ki pral abòne avèk chanèl sa. Mwen remèsye nou anpil, mwen renmen nou anpil. Non atis mwen se Black D'Haiti, mwen renmen nou anpil. Ok mèsi paske nou pral gade videyo sa. Manmi, Manmi pale, manmi, m ap vini wi. Manmi, m ap vini wi, tande. W pa bezwen chagren non. E m ap rele w pou m rive. E manmi, yon pwochèn fwa, yon pwochèn fwa ankò. Ah, ok. M pa pran lari a. Ok. M pa fè w wont non. Wi. M pwomèt ou sa, m pa fè w wont. M ale tande manmi. Kote nou, kote nou? Pitit mwen, m pap tann m pale w. Ok manmi. Ou konnen ou gen veso ou te konn manje ti gode ou ti gode ou. M pa gen bagay pou m ba ou men fò m ba w ti asiyèt ou. Kòm m pa konnen kisa jenn nonm nan prepare pou m te pran ti gode sa yo. Tande ok manmi, mèsi anpil wi. M ap rele w pou m rive tande. M pap sèvi bèl bagay pou ou ankò pitit mwen. Anben ok manmi, anben ok. Pa lage m non pitit mwen. Non manmi, m ap vin wè w. Kounya nou kwè de ti pè byen cheri. Se pa manti non. Aswè a pou fè m santi m ap vini aswè a. Wi anpil. Devan kay la, pi devan lakay la ye. Ou panse? Depi talè w ap di m pi devan, pi devan. Sa pou mwen ap mache. Nou rive la. Devan kay la. Antre non cheri, kay pou ou, gade bèl kay la. Oh, wow! Se la m t ap vin mete w la nan paradi sa. Kay la vrèman cute. Cheri, gade kay la pou di m si w renmen l. M vrèman renmen l wi, mèsi anpil. Ooh! Wè kay sa, e nan kay sa pou fè m santi m ap vini an. Wè nan miwa. Bon, kòmanse gad kò m pou mwen. Ah, kay pou ou cheri, vin gad chanm nan, vin gad sal la, gad chanm nan. Gade bèl li bèl mwen. Ay kay ki rele kay. Kay sa ou wè kay sa, m prepare l kite l pou ou. E vre. Oh. Bèl timoun tankou m pa t ka al mete w nan yon vye kay. Bon, te gentan fè netwayè kite m mwen tou. Oh, peye m peye yon moun fè netwayè la, hein. Mezanmi, kote vann al montre m chanm nan non, e vin sa. Oh, wow! Gade yon bèl kreyati cheri m ba l ou. Gade yon bèl ti pitit. Julie. Yon bèl ti pitit. José. Yeah, yeah, konsa. Cheri man, so, m kontan wè w anpil wi, pase man, pou la premyè fwa m wè w nan zòn nan, sa vrèman fè m byen man, pase. Kote w abite la? Mwen pa tèlman abite yon kote, mwen jis abite la konsa, men m jis sezi paske ou wè m premye fwa. Sa p deranje w m al avè w lakay ou? Men ou pa pè? Sa w monchè, m byen kran pou sa, ok, pase. Non, mwen gen mennaj mwen konn vin lakay mwen, m di sa deja. Ah, ou gen mennaj? Tèt chaje, men jis n ap ka fè l an kachèt. Men l ap vini, mesye sa tèlman. Mesye, cheri, cheri, m trè byen pase mesye men. Wè la, m byen pase mesye. Wè la, wè la, wè la, si misye, jan misye vle a menm m ap konn avè l pase. Mè wi, mè wi, men bagay la, men bagay la. Sa k byen baz, sa k byen. Bon, m fè yon minit kanpe dèyè do patnè a k ap koze avè w, k ap esplike w. Talè, talè, talè. Ou fè yon minit kanpe la? Cheri. Oh, depi 2 kout la m ap veye w wi. W ap veye m. Depi maten an, maten an ou di m konsa, ou soti w al pran yon ti van, epi kounya la. Men ou wè m nan wout pou m al pran ti van? E sa w t ap di a demwazèl la? Èske mesye ou pa di ou di m ki mari w la? E pa li menm? M panse sa. E men ban m di w, mwen m se kouzen manzè baz. Kouzen manzè? Kouzen. Detwonpe w menm. Mache lakay ban mwen. Lage m, pa yon ti moun non, kòman w fè rive m konsa? Lage mwen mesye. Mache lakay, mache lakay. Sa misye gen la. Mache lakay, mache lakay. Sa e nan mouda w baz. M gentan gen nimewo w mèt ale. M gentan gen nimewo w aprè. Se pa t yon sèl bagay. Kanpe la, ou sou goumen, ou sou goumen. Ou sou gad miche mesye. Gad miche, ah monchè men sa plis ap fè konsa non. Yo, wè la men m pral tchipa manzè bay. M kòmanse granmoun, afè bagay m ap moute anlè nan bagay sa. M se vre kote m vin rete, sa k fè bri ou pa t ka pa twe. Sese, pòt la menm, pòt la tèlman. Sese, menm pòt la ouvè m twò pase kay se pou mwen. Menm pòt la konnen epi bri ou te enpeche m viv. Fèmen cheri, fèmen. Kòman w ye? Anfòm, anfòm. Bon frè, apa m pa wè w dimanch lan, m panse w ta Non, mwen menm. M pa wè w, m kite m pou kò m la menm. Jan m wè, m wè bri pouse zèv li voye sou mwen, m tou dezenvite. E paske m pran nouvèl la la tò. Ou pran nouvèl la? M pran nouvèl la, wi. M pral byen viv, se okipe w. M pral avanse tout kabrit yo pre nèt. Ou ale, m kite m pou kò m nan kay la. Depi menm lè Biyou ale a, m santi pou kò m la, bon, m pa konn sa pou m fè, m pa konn si pou m moute, si pou m desann. Mwen se tonnè boule, ou konn sa k fè m pa vini? M sispèk nèg sa te ka vin ak zam menm dèyè Biyou. Bon, malgre sa, m wè nèg la vini jou l vin chache Biyou a, m wè l vin byen dousman pale, men apre sa m pa fyè misye menm menm menm. Kòm se madanm li te vin chache, m ba l madanm li la ansanm avè l, men pou kounya la m pa pran nouvèl li menm menm menm, m pa ka pran nouvèl pitit la. Li pa rele m, li pa vin wè m, m pa konnen. Kòm m la m ap swiv la toujou, men avè l sèlman m ap panse. Ou konnen e sèl li m genyen. Menm malgre w wè l fè sa konsa, men fò m panse avè l, m pa ka lage l menm. Non e ou k fè, e ou k fè. Tout bagay ou ta fè tou, e ou k fè. Mwen m biw li, mwen bliye biw nèt wi. M pa konn sa k pase nan tèt li. M pa konn sa k pase. Non, nou pral byen viv, nou pral byen viv. Mwen, m ap chache bwa, tout bagay nèt pou n byen demere anndan kay la. Pase biw pote moude anlè, fò ta di yon chen pran ponmen. Pase m pa konprann biw menm. Men vre, ou pa ka lage m non, bon, ou konnen mwen sèl. Non, mwen menm ti kabann ap viv, m ap pran. Ou mèt vin jwenn mwen, n ap rete ansanm frè. Oh, vin jwenn ou kòmsi m kote m ta pral rete. Oh, m gen gwo bout kay sa la, m nan ti kay tach anlè a. Aprè m ap dòmi lè m gade m anba dlo. Dlo anvayi m anndan m nèt. Enben frè m ap tann ou. Nenpòt jou ou vle vini ou mèt vini w ap jwenn mwen. Ou konnen m toujou la, m p ap pati, m toujou la menm. Mon frè, kisa m ta fè la menm? Non mwen mesye m ap biwo m pral vizite pou m wè kòman m pral la rete kòm m bouke dòmi Mona tout dwèt m chire nan dòmi Mona. Da chanm pou ou, chanm biwo a pou ou. M nan dòmi Mona m fin blanchi. Meli, mwen depi, ban mwen rantre ban m gade si bagay fè a biwo la ye dekwa pou biwo pa met pye nan chanm nan menm. E sou de kabann m pral dòmi ak ki biwo a. M ap dòmi anwo sa. Sot a 6 è rive minwi anpe may peze sa de minwi a 8 è di maten. E pou sa m t anvi biwo a lè menm. Ou se de pòz kouche m pral bay frè. E kòm m ap kale. Oh. Biyi ap vin pran pòz bagay. Gade ti djòl a Biyi lè li te piti. Depi sou ti djòl Biyi pa t ap bon. Yo gentan met bagay sou tèt li fò ta di li te katolik. Kanpe m pale w. Epi m pa patnè a di w bay nimewo epi Ki nimewo? Ou te wè m te bay nimewo? Lage m mesye. Ou te wè m te bay nimewo telefòn mwen? Patnè a di m konsa wi yo te mele mawozo ke. M pa bay nimewo a, lage m. Èske w te wè m? Non. Wè ou Djoulie. Lage m, lage m mesye. Mache lakay. Lage m. Mache. Sa e chanm nan. Èske se vre bout? Genlè m pa wè byen non bou. Men chanm nan, men paradi a. Bèl bagay nèt wi man. Mèsi, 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 mèsi anpil. On gwo sipriz wi. Sipriz. Ou alèz ou la? Ouh. Mèsi anpil wi. Oh, pa gaspiye mèsi non. Vrèman cute. Vrèman, vrèman cute wi. Bon, kòmanse retire tenis la. Ay pou ou alèz ou fè tout sa w vle. Hein? Ou alèz ou fè tout sa w vle. Ouh la bouch chalè. Bon, banm mete, mete touche. Wi. La tenis la. Ok. Mwen tire tenis la. Ouh, pye m cho. Se sa k fè m ap retire li. Fè mach a pye, machin t ap pran m depi nou. Mwen menm. Mwen m te konnen m te lwen konsa. Ebyen mach a pye a ba w foto. Ah. Bon egzèsis. Ann al deyò. W al nan sal la pito? Ann al nan sal la pito. Fò m pran van. Ay pou tout kote w pase w bon. Ah. Mwen m te panse w te fè manje kite wi. Se ou ki pral fè manje a. Mwen se ou konnen m pa konn fè manje. Pase pa isi pito cheri. Mwen renmen chita anba vant tab. Alò se ki krem. M wè pou kounya cheri. Pye m gentan pa ka ret atè ankò wi. Ou si m la? Oh. Pye m gentan pa ka ret atè ankò cheri. Retire soutyen nan pye w tou non. Cheri ay travay wi. Hein? Travay ou di man. Ou pral sòti la? Non m pap sòti non. Li genlè di wi. Lè m ap retire l, li ka eksploze. Si, enben banm kite l. Non retire l cheri. Jan m wè la m kite l. Non, menm si m wè la gen yon ti sikòt nan pye l, m pa kwè sa ka deranje w. Oh. Bon w ka di m. Wi, sa pap deranje w paske si toutfwa. Ey, banm pran pawòl avè w. Sa w fè m la? Bon. M te gen pou m te di w sa, m potko janm fè yon chita pale avè w. Lè w al lakay la. M pa raple m de kisa. De sa w te fè lè w te vin lakay la. Kot manman m nan? Mwen raple m cheri. Jan w t ap reyaji lè w te vini, ou te vin ak tout zanmi w lan, ou te pale, ou te di yo vin dèyè biyo a. Bon, si tout fwa sa te fèt cheri, m te retounen al mande manman w eskiz. Se pa mwen ki ta vle fè sa. Eskiz. Men poukisa w te fè l? Ou pa ka parèt premye jou e konsa w reyaji. Si m pa t renmen w, m pa t ap vini ankò. Pase ni tonton m, ni parenn mwen, manman m, tout kot mwen nèt. Pase jan w reyaji a. Se pa t fòt mwen cheri. Menm zanmi m nan tou te blame m de sa m te fè a. Ou konnen m se yon moun, lafami m, m sèvi mistik. Se youn nan bagay sa ki te moute nan tèt mwen, sa k fè sa ka rive fèt. M te sa fè sa te fèt. Se pa mwen ki ta vle fè l. Men jan m wè la a, yon lè konsa m ka rete w anraje sou mwen la tou. Non, sa p ap rive ankò. Ou kwè sa w di a? Wi, m rezoud tout sa. Ou kwè? Tout bagay sa, m rezoud yo, sa p ap rive ankò. Ebyen ok, m ta kontan sa wi. Cheri, si toutfwa ou pa t fè l, m genlè t ap mande Bondye pou l delivre m. E vre! Bondye t ap ban mwen, li t ap ba ou mwen. M pa kwè sa w di a t ap reyèl non. Fè m santi m ap viv wi. Anpil. Ni mwen tou wi. Moun kou w, genlè Bondye, Bondye, pou mwen Bondye te se. M ap byen viv, e mouda m ap bay van, kraze tout moun nan san fouk, nan san fouk yo dèyè m jèn gason, e mouda m ap bay van, wè m gen m plase dedan kay la paske m bezwen fanm, m ka byen pase, paske kounye a, m tande se timoun 2000 yo k ap mennen, son timoun 2000 m ap bay pran, men tonnè kraze depi fò se vèl tèt anba lè m ap touye de pye.